La vie est l'amie de l'inconscience, l'ignorance aux urgences qui dévore en moi l'endurance du bon sens. Car je possède un cœur sans essence, sans sens et sans cesse, avec ma tristesse qui forme une accointance. C'est pour cela, dans ce monde immonde, je cherche un cœur, car le cœur que j'ai est un esclave de la peur. Je crains de ne pas vivre en personne quand je vois que les hommes sont devenus plus bêtes que les animaux, des agneaux de visage avec un cœur carnivore qui dévore l'avenir humain. Enfin, la jungle est dans la ville, rendez-lui hommage. Dommage, l'Amazonie est plus vivable que l'Occident. Le pire, c'est qu'ils nous tirent le lait sans nous laisser goûter au fromage pendant que notre État nous enlève le pain. Putain, ça me ronge le cœur quand je vois comment on traite mes frères juste pour pénétrer dans leur paradis, puisqu'ici est notre enfer. Eux, ils sont des anges, nous les démons. Ils prétendent offrir leur soutien, mais par contre, ils nous tiennent à la gorge en nous faisant prier leurs saints. Et comme des chiens, on leur prie à Rio Grande pour nous aider à éviter les calvaires, mais par contre, ils nous expulsent en nous traitant comme des abrutis. Ils sont tous à Grande et à notre République jumelle pour nous aider à éviter les calvaires, mais pourtant, ils nous expulsent en nous traitant comme des abrutis. Dans notre pays, ils sont l'auteur tangible de l'insécurité. À la place de l'éducation, ils nous procurent des armes à feu pour brûler les âmes de nos frères. À cause d'eux, la vie ici est un pur gâchis. Mais dis-moi, est-ce qu'il existe donc un purgatoire pour nos purgatifs? Car nos âmes expirent même avant notre mort. Notre nudité est devenue notre seul habit. On est abusé, on a tellement à raconter que même l'infini est une limite car il est borné par six lettres. Malgré on finit toujours par s'y mettre, mais nous vivons une vie vacancière. L'école est en vacances, le travail est en congé, l'hôpital prend sa retraite, la nourriture devient rare. Alors, il est temps de se relever, il est temps de pousser des cris sensés, trop de licenciés pour mourir en silence. Nos ancêtres l'avaient fait dans la bataille de Vertières. Aujourd'hui, nous pouvons le faire. Gad kamera, gad kamera. Gardons-nous la tête haute, la liberté est de nôtre. La liberté est noire, car nous étions le premier peuple noir qui a incarné la liberté dans la tête des Blancs. Nous sommes la révolution personnifiée, fiers de notre peau. Nous portons des armes blanches, mémoire de sang, descendants de Dessalines jusqu'à notre mort. Ensemble, nous pourrons le dire. Vivons l'haïtienneté. Vivons l'haïtienneté. Nou poko santi, nou poko santi. Kolo, kolo, kolo. Tim Tim! Yon lòt fwa, nou di chak moun ki te fè deplasman pou nou vin nan dezyèm edisyon sou Joumou pou nou tout la, yon gwo kout lizay e reyalize. Nou remèsye chak patnè, chak zanmi, chak manm Bonjou Lakilti ki te asepte pataje sa yo genyen pou n reyalize dezyèm edisyon an. Nou konnen tout sa k ap fèt nan vi an, li pa osi fasil. Sitou, menm jan ke nou t ap pale avèk zanmi Le Nouvelliste la talè a tou, ke poukisa yon tèl pwojè konsa kòmsi ke Leta pa voye je sou li. E nou toujou fyè pou n di chak jèn ki fè deplasman, ki vin nan Bonjou Lakilti pou lapremyè fwa, petèt se sa ke ou pa t konn jwenn lakay ou, ou vin nan Bonjou Lakilti, w ap jwenn. Sa ka rive kòmsi ke petèt ou te ka twouve ke ou ta pral vin nan yon aktivite kòmsi ke wololo, bagay tou, lè w vini, ou oblije antre nan moul la. Paske objektif Bonjou Lakilti se retounen avèk tradisyon yo. Paske nou remake sè dènye jou, timoun yo pa konnen jwèt tradisyonèl tankou marèl, pench, woslè, domino. Kisa nou fè andedan Bonjou Lakilti? Nou vin avè yo, pandan w ap jwe woslè, w ap jwe domino, w ap jwe mab, moun ki w ap jwe ansanm avè l la, w ap tou konn non l, w ap tou pale ansanm avè l. Petèt gen kèk bagay ou pral pataje ansanm avè li. Se nan sikonstans sa ki fè Bonjou Lakilti reyini apre midi an pou nou fete dezyèm edisyon sou Joumou pou nou tout. Bonjou Lakilti, non sa avèk anblèm solèy sa ke nou vin ansanm avè l la. Ki kote Bonjou Lakilti li menm soti? Ok, nou kapab di mèsi pou kesyon an. M kwè nou te di l dènyèman nan Bibliothèque Municipale de Delmas. Bonjou Lakilti a sòti nan yon liv ke m ap ekri ki rele Yale. Menm lè liv la poko sòti, nou pran yon pati andedan liv la, nou rele l Bonjou Lakilti, paske sa n ap tradui nan aktivite Bonjou Lakilti a, li andedan liv la. Tankou fè timoun yo reviv kont yo, pwovèb yo, jwèt tradisyonèl yo, istwa lakay. Se nan sans sa, san liv la poko sòti, m pran yon pati pou m sezi momentum nan ki se Bonjou Lakilti. E ki kote ou soti avèk lide sa? Paske nou wè jenès la li menm fin panche, e m pa kwè mwen menm tou pase atravè de sa ke nou wè nan lari nan moman sa k ap fèt la la, ki kote ou soti a lide sa? Ok, ide sa sòti apre tranblemanntè la. Petèt kòmsi ke mwen te volontè nan òganizasyon DPHRO ki dèyè a la. Kote nou remake kòmsi ke chak apremidi, timoun yo te lage, jèn yo te lage pou kont yo, timoun yo te lage pou kont yo. Nou vin di konsa, èske nou pa ka kreye yon aktivite pou n fè timoun yo retounen avèk jwèt tradisyonèl la? Se ansanm nou chita, 8 jiyè 2015, nou di n ap lanse asosyasyon an. Nou kapab di depi 2015, nou lanse asosyasyon an, se bagay wololoy nou fè nan kominote a, sitou atravè peyi a. Èske ou jwenn patenarya kòmsi Eta e Ministè Kilti e avèk dè dirijan konsekan ki konnen e wè yon timoun nan lari, mete l nan yon lòt pozisyon? E pwojeksyon se kisa li ye? Pwojeksyon nou se nan 5 an gen yon sant kiltirèl nan Dèlma 32. Se pwojeksyon sa nou fè. Nou kapab di sa ke nou te di l nan medya plizyè fwa, se grès kochon ki kwit kochon. Nou pa gen zye leta ki fikse sou nou. Nou pa gen zye patenè ki fikse sou nou. Men nou gen de zanmi, de patenè ki wè travay la, ki kolabore. Donk nou te kapab di konsa ke nou gen INAPART ki la avè nou, nou gen Photochic Haiti ki la avè nou, nou gen Ray Design ki la ansanm avè nou, nou gen WAPTA. Sèlman se yon ansanm de gwoup ki wè travay la e ki benefisye san nou bliye Obsèvatwa Patrimwàn e san nou bliye FEL ki se Festival Entènasyonal Literati Kreyòl. Donk se gwoup moun sa yo ki wè travay la, n te ka di jan w wè la, jan n toujou ap repete a kolòn ki bat, sa vle di ke la youn sipòte lòt. Bon, atravè travay sa e nou wè yon bagay nou wè ou pa ajoute e kote ke timoun sa yo e nou wè ou mete oslè, lido e avèk zèlkat, domino, ou mete menm kòd pou yo sote. Èske nan moman nou wè tradisyon sa disparèt, ou menm poukisa ou vin avè l nan moman sa pandan tout. La, nou vin avèk jwe sa yo, lè n ap gade sè dènye jou timoun yo pa jwe nan rekreyasyon ankò. E nou vin di konsa ke e sa teknoloji ap ofri yo, sa y ap viv nan kominote a, sa y ap tande, nou vin di li obligatwa kòmsi ke pou nou ta retounen avèk jwe tradisyonèl yo. Se kòmsi ke fè timoun yo reviv jwe jwèt tradisyonèl ki se kòd, marèl, pèch, osè paske timoun yo, anpil nan yo pa konn jwe jwèt sa ditou. Se sa fè kòmsi ke nou vin avèk damye, nou vin avèk lido, nou vin avèk oslè, nou vin avèk ansanm pou nou fè timoun yo konnen sa mwen menm te resevwa nan danfans mwen, sa ou menm ou te resevwa nan danfans paske pifò pa viv danfans yo jan nou mwen menm avè w te viv li. Pa rapò avèk ane ki te pase yo, avèk ane nouvèl e ane sa nou pral jwenn nan, e mesaj ou e santiman w e lide w pou jenès ayisyèn nan, pou timoun k ap vini yo, se kisa l ye? E pou ane sa, nou ta vle ke chak jèn ki la, chak timoun ki la, premye bagay pou yo fè, konnen ke se pa di sa peyi a fè pou yo non, se konnen yo menm kisa y ap fè pou peyi a. Kòman y ap fè li? Se apati de edikasyon. Se apati de travo manyèl. Se apati de travo pwofesyonèl. Se apati bibliyotèk yo. Se apati rechèch yo. Se apati viv ansanm. Lè nou nan kominote a, lè nou ansanm pou ke nou fè 2023 pa menm jan avèk 2022 a, ki se lanmou, ki se pataj. E mete konesans nan tèt nou. Mesaj ou pou moun ki nan geto yo, sa ki pa dwat yo, avèk mesaj ki pou moun ki dwat yo tou, kisa l ye? Ok, se yon bèl kesyon, m raple m sa ka anviwon 3 mwa nou te nan yon emisyon kote yo te poze nou kesyon, èske asosyasyon kiltirèl Bonjou Lakilti ka pèmèt ale nan geto yo? Nou te reponn jounalis la ankò menm kesyon an, depi ke leta asire sekirite nou, asosyasyon an la pou tout. Pou tout kouch sosyal. Men, pa rapò avèk sa ke y ap viv nan geto a, sa ke yo menm yo ap leve chak jou a, se mesaj ke Bonjou Lakilti ye a tou, se preche lapè. Se konprann ke konesans lan, konnen bif la, li p ap mennen w okenn kote. Ok, donk, dènye kesyon pou n fini, pou n tèmine, donk, kisa Bonjou Lakilti kapab fè pou retire kouto, manchèt, kiyè, Bonjou Lakilti pou timoun ki anndan geto? Ok, nou kapab di lide a, li kòmanse depi 2 zan de sela, kote nou vin avèk yon pwojè Ann tounen nan dantann, kote nou al nan lekòl yo, nou jwe jwèt tradisyonèl ansanm avèk timoun yo. Andedan asosyasyon tou gen yon pwojè ki rele pwojè ki se. ki se Ann tounen nan dantan, gen Été des artisans kote gen anpil nan andedan asosyasyon an ki aprann travo manyèl, ki fè atizana, ki fè kwochè, kanva, makrame, se ansanm de travay sa yo nou fè avè yo, gen nou fè atelye lekti. Nou menm sa ke nou ka pote pou yo se pote sa ke n ap bay jodi a la, pote yo nan geto a, pote yon lòt chanjman pou yo. Raple nou non e raple nou. Non pa m se Félix Fécile Junior, kowòdonatè Asosyasyon Kiltirèl Bonjou Lakilti. N ap di w mèsi Félix. Dakò. Tim tim! Tim tim!